Non de Jezi, jodi a tanm ap ede w. E li sèl souf de vi a. Nou bezwen viv de jou an jou pi prè Jezi. San la sanktifikasyon, nou p ap ka wè Bondye. Si nou pa gen yon vi ki agreyab, yon vi ki sanble avèk Mèt nou an. Paske nou dwe imite Jezi kòm Mèt nou, kòm Seyè nou, kòm Sovè nou. Nou dwe dè zòm e dè fanm sanktifye. Kèlkeswa kote nou pase a, pou yo wè imaj Kris la nan lavi nou. Pou yo reflete l anndan lakay la. Pou nou reflete l nan travay la, nan shop la, nan lari a. Bondye konnen nou, nou toujou di sa. Kay koule twonpe solèy, li pa ka twonpe lapli, m ka twonpe w, ka twonpe m. Bon, èske w ka twonpe Bondye? Epi sonje, rekonpans lan se pa yon pastè, yon sè, yon frè ki pral ba w non, Letènèl ki pral bay li, li pral ban mwen, li pral ba w. Alò l konn nou chak ki la. Se moman mwen menm avèk ou pou nou efòse nou pou n sot nan eta ke nou ye a. Menm jan nou chante l, plus près de toi Seigneur. Nou pi prè Bondye chak jou nan lavi nou. Tan ap fini wi, tan ap fini. Paske nou di sa. Lè nou tande gè, bri de gè, tranbleman de tè, tout sa montre siy tan Jezi ap vini. E y ap fèt, y ap fèt, y ap fèt. E si lanmò ta pase, toujou sonje sa, ki bò nou va pase letènite? Jezi di ke pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap eritye wayòm syèl la. Ebyen, nou chante konte m ladan l. Mande Jezikri. Menm jan Jezikri te di sa nan o dènye jou la, Satan ap bat pou l rafredi fwa pi gran nonb kretyen yo ak ta eli Bondye yo si l te kapab. Mande Bondye konte w pami eli yo. Epi pou efòse w pa lage kò w, pa swiv modèl mond lan. Jan w wè mond lan, lè yo wè w yo pa konn si se yon Bondye, si se yon kretyen pou ye a. Bezwen gen diferans nan tout sans. Nan tout sans. Mande Bondye yon vi de sanktifikasyon jodi a. Pou nou gen yon nouvèl, pou nou vin yon nouvèl kreyati, paske si kèlken nan Kris, li est une nouvelle créature, les choses anciennes, vye mès yo, vye mòd yo pase, tout bagay vin nouvèl. Ann al devan Jezi. Nou pral chache. Adorable notre Dieu, bon Jezi, Papa nou ki nan syèl la. Maten an nou fè louwanj ou, Senyè, dèske legliz reyini ansanm pou kapab fè louwanj ou, pou kapab adore ou. Maten an nou kriye viv Jezi pou toutan. Jezi ou si mèvèye, ou si bon, pa gen tankou ou. Maten an se avèk jwa nou antre nan kay ou pou nou vin selebre. Chak jou, Senyè, se yon selebrasyon pou nanm nou. Se yon selebrasyon pou lavi nou. Paske nou konnen nou te pèdi. Nou konnen, Senyè, pa t gen espwa pou nou. Jiskaske ou menm ou te deside vin bay lavi a nou menm ki te pèdi. Ou te vin restore nou. Ou te vin mete souf de vi ou nan nou. Maten an, Senyè, nou di ou mèsi paske gras a ou, nou kapab leve men nou anlè. Gras a ou, nou gen espwa. Gras a ou, nou konnen n ap viv, paske sur la croix, Senyè, ou te vèse san ou, e avèk san ou ki te vèse, ou ba nou padon pou peche nou yo. Maten an, Senyè, nou se moun ki libere, nou se moun ki lib, nou se moun ki sove, nou se moun ki beni gras avèk san ou ki te koule pou nou. Kounye a, n ap viv avèk espwa, paske Senyè, sila ki te mouri pou nou an, se sila ki fò e vanyan, se sila ki toupwisan, se sila ki kapab, Senyè. Avèk ou, nou ap kriye viktwa, avèk ou, nou gen lavi, avèk ou, nou santi nou rich, paske Senyè, ou te bay lavi ou pou nou. Maten an, mèsi dèske, Senyè, ou mete nou nan chemen lavi a. E chemen sa a, Senyè, ou di se li menm pou nou swiv. Chemen ou trase pou nou an, se ladann pou nou rete, se ladann pou nou mache, se ladann pou nou pèsevere. Men pandan nou sou wout la, Senyè, ou ba nou pawòl sa yo, ou di nou se pou nou pran prekosyon. Se pou nou pran prekosyon pandan n ap mache sou wout la, paske nou gen lènmi nou, Satan ledyab, ap chèche mwayen pou l kapab twouble nou. L ap chèche mwayen pou l kapab fè nou tonbe. L ap chèche mwayen pou l kapab fè nou pèdi chemen ke ou mete pou nou mache a. Li vini avèk an tantasyon. Li vini avèk an pèsekisyon. Li vini avèk an lemonn. Li vini avèk an bagay k ap pase nan mond lan pou l kapab atire nou e ou avèti nou, Senyè, pou nou pa swiv lemonn e avèk an plezi l yo, pou nou pa mete nou dakò avèk sa mond lan ap pote, paske Satan li menm, li vini avèk levanjil an pa li, li vini avèk an, Senyè, bagay pou l kontrekare vrè levanjil la, li vini avèk mansonj, li vini avèk bagay liberal yo, Senyè, pou l kapab fè nou sòti sou chemen ki dwat la. Men maten an, Senyè, n ap mande w asire nou nan ou, Senyè. Ede nou a rete konekte a vrè levanjil la. Ede nou a rete atache ak pawòl vivan an, Senyè. Ede nou a rete nan Labib, paske ou di nou, Senyè, ou ba nou liv sa a pou l kapab ansenye nou de vrè levanjil la, Senyè, de verite a, afin ke lè nou rete ladan l, nou p ap swiv sa nou tande lòt moun ap di, lòt moun k ap detounen pawòl la, nou p ap mache selon prensip yo, men n ap mache selon prensip pawòl ou, Senyè. Maten an, pèmèt ke legliz sa a kapab retounen, Senyè, nan baz la ki se la parole de Dieu, pou nou mache selon levanjil, selon laverite, pou nou kite pawòl sa a, Senyè, e desann nou, pou ke ou menm ou kapab leve nou. Maten an, nou ba ou glwa, paske ou se Senyè. Nou ba ou glwa dèske ou menm ou se egzanp ke nou ap swiv la. Nou ba ou glwa, Senyè, dèske ou menm ou preche yon levanjil ki dwat, yon levanjil ki pafè, yon pawòl ki sen. Maten an, nou ba ou glwa, Senyè, dèske ou te kite l pou nou, e ke pou ke lemonn, lè yo menm y ap vini avèk pawòl mansonj yo, lè y ap vante tèt yo, pou nou kapab konnen sa ki bon avèk sa ki mal. Maten an, nou di ou mèsi pou fanmi evanjelik sa, Senyè, ke ou fonde. Nou di ou mèsi pou lidè yo, Senyè, ke ou mete k ap travay nan mitan nou. E nou tout, nou gen menm deviz, Senyè, nou tout nou kanpe sou pawòl la. Pawòl verite sa, se sou li nou kanpe, se li ki baz nou. Non, nou pa la pou nou swiv sa lòt moun ap di, men nou la pou nou swiv sa pawòl verite sa ap di. Nou di ou mèsi, Senyè, pou pastè nou, li menm ki kanpe sou wòk solid sa, Senyè. Nou menm nou pa bati sou sab non, nou bati sou wòk solid la, paske ou di wòch yo te voye jete a, se li menm ki tounen wòch solid la e ki sou li legliz la fonde a. Ebyen, se sou Kris sa ke nou menm tou nou fonde. Nou di ou mèsi pou sèvitè a, ke li menm ki rete, Senyè, nan lapawòl e ki p ap devye. E nou di ou mèsi tou pou chak sèvitè ki ap preche nan travay sa, Senyè, pou chak moun ke ou konfye avèk mesaj pou yo kapab bay, yo menm yo p ap vin rakonte istwa bagay k ap pase nan mond lan, men Senyè, y ap pale de sa ou te fè, e Senyè, y ap pale de pawòl ou kite pou nou nan Bib la, e se sou yo nou konte, Senyè. Nou di ou mèsi paske lè yo gen pou yo pale, Senyè, y ap pale de pawòl, Senyè, ki bay lavi a, y ap pale de Jezi Kris, y ap rann temwanyaj pou ou, y ap leve ou anlè, paske se pawòl sa yo ki bon, se pawòl sa yo ki gen lavi, se pawòl sa yo lè nou tande yo ki remoute kouraj nou, se pawòl sa yo ki fè nou pran konsyans, se pawòl sa yo ki fè nou abandone le mal, se lè nou tande laverite, se pa istwa bagay mond, se pa bagay sa k ap pase nan televizyon, se pa bagay sa moun ap chache fè lajan sou entènèt, men se Labib, Senyè. Lè Labib pale, li chanje kè, li chanje lespri, li chanje moun. Se pou sa maten an, Senyè, n ap mande w pèmèt nou rete atache avè w, pèmèt nou rete atache a Labib, a laverite, pèmèt nou pran konsyans pou nou sèvi w avèk senserite. Ede nou, Senyè, pou nou kapab chèche premyèman lamàn espirityèl la. Fè ke nou kapab chache premyèman pawòl verite a, pawòl ki fè moun viv la. Ede nou atache nan ou, Senyè, e atache avèk pawòl sa a, paske nou konnen se li menm k ap mennen nou nan laglwa, Senyè. Mèsi maten an pou chak moun ki vini nan asanble sa, Senyè, ki vin adore w an espri e an verite. Yo vini, n ap mande w fè ke yo kapab jwenn pou nanm yo, fè yo kapab resevwa fòs ke yo ap chèche nan ou a, fè yo kapab reveye espirityèlman avèk lè yo tande pawòl de verite, fè ke yo kapab, Senyè, atache yo nan ou menm, e pou ke yo pa janm deatache. Ede nou, Senyè, wetire nan nou tout fatra ke nou te pran nan mond lan, wetire nan lespri nou tout bagay ke enemi an li menm ap chache kole nan nou, paske gen de bagay, Senyè, se de kansè yo ye, lè yo fin atache nan nou, yo mal pou sòti. E n ap mande w, Senyè, fè yon travay de netwayay, yon travay de pirifikasyon, yon chanjman nan nou, pou ke, Senyè, pa gen anyen ki mal ki nan nou, pa gen okenn vye vi ki nan nou, pa gen okenn vye dezi ki nan nou, pa gen okenn vye panse ki nan nou. Senyè, lave legliz ou aswè maten an, Senyè. Netwaye nou maten an, pandan nou reyini, pandan sila yo ki reyini, Senyè, nan tanp ou yo, swa ann Ayiti, swa nan peyi sa, swa nan lòt peyi, kèlkelanswa kote yo reyini, n ap mande w, ou va pase, Senyè, ou va pirifye, ou va lave, ou va netwaye, Senyè. Fè nou pur, fè nou san tach. Senyè. N ap mande w padon, Senyè, pou peche nou yo. N ap mande w padon pou inyorans nou yo. N ap mande w padon pou fot nou yo. N ap mande w padon, Senyè, pou tout sa ki antre nan nou, pou tout sa nou panse, tout sa nou di, tout sa ki pa bon, Senyè. E n ap mande w pirifye nou, paske nou konnen, Senyè, ou di kilès ki ka antre e sou mòn ki pou ou a, kilès ki ka antre, Senyè, nan tanp ki apa pou ou a. Ou di se moun ki gen men yo pwòp, se moun ki gen lespri yo pwòp, se moun ki pa nan bay manti, moun ki pa nan fè bagay anba anba, men se moun ki pran lapawòl ou pou la parole de Dieu, se moun ki sensè nan sa y ap fè, se moun ki renmen w, se moun, Senyè, ki pran responsabilite yo, ki pran kwa yo, ki mete yo sou do yo, epitou k ap mache ansanm avèk ou. Se moun konsa ki kapab parèt devan w. Ebyen, maten an, Senyè, kèlkelanswa sa ki ta nan nou, ki ta fè nou pa kapab an prè pou nou sèvi w, ebyen, n ap mande w, ou va retire l, ou va lave nou, Senyè. Menm jan, Senyè, lè gen moun ki malad, yo vin jwenn ou, non sèlman ou geri kò, men ou geri nanm. Ebyen, maten an, Senyè, n ap mande w geri nanm nou, geri kò nou, Senyè, geri lespri nou, afin ke nou kapab sanble ansanm avèk ou. Maten an, sila yo ki pa prezan ansanm avèk nou, nou remèt yo nan men w. Sila yo ki se maladi ki fè yo pa kapab vini nan tanp ou, ebyen, Senyè Jezi, nou remèt yo nan men w. Paske nou konnen ou se yon doktè ki kapab geri san touche, ou kapab geri san kouto, ou kapab geri sèlman, Senyè, ak lapawòl, ou sèlman kapab kòmande, epi mèvèy ap fèt, Senyè, paske nou konnen w abitye fè l pou nou, Senyè. Sila yo ki absan, petèt ki kapab gen yon lòt pwoblèm, kapab se yon pwoblèm espirityèl, kapab se dekourajman, kapab se yon somèy espirityèl k ap pote yo ale. N ap mande w va touche yo, Senyè, paske ou di deja pale nou e ou bay anpil egzanp, Senyè, somèy espirityèl l ap mennen nou nan lanmò, paske nou te wè lè senk fòl, Senyè, te pote yo ale pa depe, pa somèy espirityèl, Senyè. E yo te plis okipe yo nan pale bagay san sans, yo pa t mete lwil di Sentespri nan yo pou te kapab kenbe yo eveye, yo pa t rete atache nan lapawòl. Egzanp lan te montre nou, lè pòt la te fin ouvri, yo pa t kapab antre, apa lè w fin pase, ou te fèmen l, yo pa t kapab antre, malgre yo te rele, malgre dlo t ap sòti nan zye yo, malgre yo t ap fè gwo bri, sa pa t itil yo anyen. Men ou vle, Senyè, ke nou toujou ranpli ak lapawòl, ke nou toujou ranpli ak Sentespri, ke nou toujou ap travay, ke nou toujou ap pèsevere. Ebyen, ede nou, Senyè, menm jan nou ap toujou mete nou prè pou nou regle bagay pèsonèl nou, nou toujou mete nou prè pou nou regle sa nou gen pou nou regle. Ebyen, fè nou sou levanjil tou, Senyè. Fè nou sou lapawòl, fè nou sou bagay espirityèl, e atire nou, Senyè, ak bagay espirityèl yo, paske se yo nou bezwen. Maten an, nou leve chak frè, chak sè ki pami nou, Senyè. Lè mizisyen, nou beni non w pou yo, Senyè. Sèvant ou k ap gide sèvis sa, Senyè, nou remèt li nan men w. Mesaj pawòl ou ke nou pral tande, nou remèt li nan men w. Sila yo ki vizite nou maten an, Senyè, nou remèt yo nan men w. N ap mande w va beni yo, Senyè, e tout sèvitè ak sèvant ou maten an ki vini, k ap chèche w, Senyè. Yo gen yon bagay yo bezwen, yo konnen ke se ou menm sèl ki kapab fè l, Senyè. N ap mande w va fè l pou nou, paske ou se Bondye ki kapab fè bagay ke pèsonn lòt pa kapab fè, Senyè. Sitiyasyon imigrasyon an, Senyè, ki mete twoub nan lespri anpil moun, Senyè, nou remèt li nan men w. E maladi tou, Senyè, ki mete anpil panse nan lespri nou, Senyè, paske lè nou wè kòman otou de nou, anpil moun tonbe malad, men nou remèt yo nan men w. Fè gras, Senyè, fè gras, Senyè, fè gras, Senyè, paske nou konnen ou se doktè pa ekselans ki konn touche. Ebyen, maten an, ou va fè gras. Nou remèt moman sa nan men w, Senyè, moman adorasyon sa. Pèmèt nou tout ini nou menm fwa, Senyè. Pèmèt nou tout gen menm konsantrasyon, Senyè. Senyè, pou nou vini, pou nou vin adore Bondye an espri e an verite. Nou pa la maten an paske jodi dimanch, nou la paske ou se Bondye, nou la paske ou se Bondye. Wi, ou se Bondye. Pou sa ou ye, nou pa ka pase jounen sa a pou nou pa vin adore, nou pa kapab pase moman sa a pou nou pa vin nan prezans ou, pou kote ou sot avèk nou, Senyè, pou gras ke ou fè nou. Non, non, nou pa ka pa nan prezans ou. Ebyen, maten an, Senyè, tout moun k ap chèche w avèk yon kè ki sensè, n ap mande w fè yo kapab twouve w, fè yo kapab twouve w, paske lè ou pale nan lespri nou, Senyè, bagay yo chanje. Lè ou touche nou, Senyè, bagay yo chanje. Lè ou prezan, Senyè, bagay yo chanje. Ebyen, maten an, n ap mande w fè nou gras. Vizite asanble sa a. Fè nou gras. Touche nou, o Senyè. Fè nou gras. Geri nou, Senyè. Fè nou gras. Restore nou, Senyè. Paske nou konn lè se ou menm ki fè l, bagay yo va chanje. Lè se ou menm ki pale, Senyè, bagay yo va chanje. Lè se ou menm ki aji pou nou, Senyè, bagay yo va chanje. Maten an, nou ba ou glwa. Nou kwè nan ou. Nou renmen ou e nou egzalte non ou. Mèsi pou moman sa a. Beni nou, o non de Jezi nou priye w. Amèn.